popilasyon dè Kayè lan. E n ap salye tout popilasyon, ansanm de moun Bò Sale yo. Nou la jodi, nou la nan yon sikonstans ki toutafè doulourez. Nou la nan okazyon fineray zanmi nou, kòlèg nou, kamarad nou, Sinal Bertrand, ki pèdi yon moun ki trè chè nan vi li, ki se manman li. E menm jan prezidan Jean Bertrand Aristide toujou di l, menm jan Fanmi Lavalas toujou di l, lè gen yon pati nan kò a ki gen fyèv, se tout kò a ki cho. Ebyen nou menm, lè nou gen yon kamarad nou, yon kòlèg nou, e sitou yon moun tankou Sinal Bertrand, lè ke l pèdi manman l, lè ke li an dèy, donk se nou tout ki atriste, donk se kò nou tout ki cho, e nou vin solidarize nou ansanm avè li, pou n di l li pa pou kont li, e nou kapab di nou vrèman kontan nou la. E mwen sòti Pò Sali depi lè prezidan Jean Bertrand Aristide te vin Pò Sali akonpaye de Maryse Narcisse nan kanpay elektoral. E lè sa a nou te resevwa yon akèy toutafè chalere. E jodi a ankò se yon plezi pou mwen nan Pò Sali. Bon, an nou di, rive nou nan palman nan 50èm nan, e nou te mennen yon batay kote ke nou menm, antanke eli de Fanmi Lavalas, menm jan Sinal Bertrand te fè l nan 49èm nan, menm jan l te kontinye fè l nan 50èm nan, e nou menm ki te rantre nan 50èm nan, nou te angaje nou nan yon batay bò kote revandikasyon popilasyon an. E pandan 4 an nou an, nou te fè chwa batay ideyolojik sa a bò kote revandikasyon mas yo. Malerezman, nou konnen ke nou te an minorite sou le plan nimerik o nivo di palman, men erezman, sou le plan ideyolojik, m kapab di nou te trè siyifikatif. E batay ke nou t ap mennen an, se vre nou te bloke pa blòk majoritè lan, blòk prezidansyèl la, men sa pa t anpeche ke pou n te toujou rete soude ak revandikasyon popilasyon ayisyèn nan. Jodi an bagay la vin pli mal. E an nou di, tout sa ke n ap viktim jodi an la, ensekirite grandisant, pwoblèm kabiran, pwoblèm mizè, pwoblèm lavi chè, an di tout enstitisyon demokratik nou yo jodi a la, yo disfonksyonèl, tout se reziltant movèz gouvènans ke peyi a sot konnen pandan 10 dènyè ane sa yo. Soti sou Michel Martelly, rive sou Jovenel Moïse, se yon peyi sou le plan enstitisyonèl ki kraze, ki efondre. Donk, jodi an la, se rezilta lansanm de bavures sa yo, se rezilta tout movèz gouvènans sa yo. E jodi a la, gon pwoblèm gaz nan peyi a. M ap raple nou, sou prezidan Préval, te gen 6 bato gaz ki te konn antre nan peyi a. Avèk larive de Martelly, li te pase de 6 a 4 bato. E rive Jovenel Moïse, li pase de 4 bato a 2 bato gaz. E jodi a la, se yon batay ki genyen o nivo di sektè prive dè zafè pou yo fè menmiz sou kesyon kabiran. E sa k ap fèt la la jodi a la, non sèlman fòk nou analize l sou yon ang ekonomik, men fòk nou analize l sou yon ang politik tou, pa rapò avèk batay jovenelis, PHTKis ki gen la, e versus Ariel Henry. Donk, nou kwè ke se popilasyon an, menm jan popilasyon Cayenne nan fè sa, menm jan tout popilasyon atravè 10 depatman fè sa, nou kwè ke batay la dwe kontinye jodi an la, klas mwayèn nan dwe angaje l nan batay la, peyizan yo dwe angaje yo ladan l, jenès montant lan dwe angaje l ladan l. Donk, se tout Ayisyen ki dwe angaje yo nan batay sa pou nou retire peyi a nan sitiyasyon difisil ke li ye a. Bon, ekoute, aprè asasinay prezidan Jovenel Moïse, e yon asasinay ke nou menm, nou kapab di ki revòlte nou, paske nou t ap mennen yon batay politik kont prezidan Jovenel Moïse, nou t ap mennen yon batay ideyolojik, men pa t gen okenn moun nan klas politik la ki te gen yon batay pèsonèl ke yo t ap mennen kont prezidan Moïse, vwa menm pou yo ta rive debouche sou asasinay li. Erezman, sa k pase a la, li pa sòti nan klas politik lan. Malerezman, se konsa sa pase pou n arive pèdi prezidan ki pèdi lavi l jan ke l pèdi lavi l la. Donk, pou rive aprè lasasinay de Jovenel Moïse, jan m sot di l talè a, nou konnen gen yon vid enstitisyonèl anndan peyi an, e nou konnen enstitisyon nou yo te deja kraze. Donk, se sa k fè ke jodi an la, nou tonbe nan yon pil akò akò. Donk, gen akò Penn, gen akò Montana, gen akò 11 septanm. Donk, kòm nou konnen ke m fè pati de yon gwoup ki rele CADOA. CADOA se Collectif des Anciens Députés de l'Opposition et Alliés. E kote ke CADOA, ebyen, arive siyen akò 11 septanm lan, ki se akò Ariel Henry an. Donk, nou menm, nou angaje nou nan akò sa a, men nou pa angaje nou nan akò 11 septanm lan kont lakò de Montana. Okontrè, ebyen, pledwaye pa nou an, n ap fè li otou di fizyonman de 3 akò sa yo, e pou n arive debouche sou yon veritab antant nasyonal kote ke tout pitit peyi a kapab chita otou d'une table pou n poze les vrais problèmes fondamentaux du pays e pèmèt ke. nou fann tout akò sa yo e rezilta 3 akò sa yo li pa dwe lòt bagay, se reyisit peyi Dayiti an matyè de bòn gouvènans. Ekoute, si nou te batay, nou te sòti nan lesklavaj, se paske zansèt nou yo t ap batay avèk lespwa. Aprè 17 oktòb 1806, si jodi a ankò nou la, se paske nou t ap batay avèk lespwa. E si nou ta rive abouti a 7 fevriye 86, ki ta pral ba nou premye eleksyon istorik, demokratik anndan peyi an, ki se eleksyon 16 desanm 90, se paske nou toujou batay avèk lespwa. Aprè lèzeleksyon di 16 desanm 90, si nou arive, ebyen, malgre te gen koudeta, nou ta rive abouti avèk le retour de Jean Bertrand Aristide le 15 oktòb 94, se paske nou toujou batay avèk lespwa. Si jodi an la ankò, nou arive, ebyen, malgre mizè, malgre ensekirite, malgre movèz gouvènans, nou wè konsistans popilasyon an, nou wè rezistans popilasyon an, se paske n ap batay avèk lespwa, e avèk lespwa, nou kapab di n ap arive vrèman retire peyi a nan soudevlopman ke l ye a, retire peyi a nan ensekirite grandisant ke l ye a, retire peyi a nan mizè ke l ye a, retire peyi a nan movèz gouvènans ke l ye jounen jodi a. Donk, yon bagay ki di w lespwa fè viv, men nou dwe batay avèk anpil detèminasyon, avèk anpil konsistans, avèk anpil, m kapab di, angouman pou nou arive vrèman debouche sou yon rezilta, e rezilta a dwe yon rezilta pozitif, ki dwe yon rezilta kolektif, non pa yon rezilta ki pral pwofitab pou yon gwoup moun, ki pral pwofitab pou yon grenn moun, men rezilta batay sa a doit être le résultat du peuple haïtien, lè m di rezilta pèp ayisyen an, sètadi pour la satisfaction de toute la population haïtienne. Se yon dènye mo, se kisa li pou popilasyon nan moman sa a? Dènye mo a, n ap di tout moun nan depatman Sid lan, yon lòt fwa ankò n ap senpatize nou ansanm avè yo, n ap solidarize nou ansanm avè yo aprè kokennchenn tranblemandetè sa a ke yo te viktim nan. Nou menm o nivo depatman Lwès, nou te viktim ni 12 janvye 2010. Enben, yo menm yo sot viktim ni la a. Enben, nou kapab di se yon tranblemandetè ki fè anpil moun nan depatman Sid la soufri. Malerezman, nou pa gen yon Leta ki fonksyonèl, ki ta dwe akonpanye yo jan ke yo bezwen sa. Donk, nou menm, se solidarite nou, n ap toujou kontinye defann koz yo a e n ap mande popilasyon an pou yo toujou rete solidè, angaje yo nan batay la pou n libere peyi a de movèz gouvènans, de ensekirite grandisant, de lavi chè e pou n arive debouche sou yon Leta responsab, menm jan Jean Bertrand Aristide te fè sa. Pa egzanp, lè w ap antre Pòsali jodi a la, ki se vil natal de Jean Bertrand Aristide, Ebyen nou kapab di nou wè se yon kote yon ansyen chèf deta eklere sòti. Malerezman lè nou rive nan depatman Sidès lakay Michel Martelly, nan Kòtdefè ki se depatman pa m tou, lè w ap antre kay Michel Martelly, ou wè w ap antre nan, m kapab di se nan yon poubèl w ap antre, malerezman nou konn kisa Kòtdefè reprezante sou le plan touristik, ebyen jodi a la nou kapab di pou tout popilasyon an pou yo kontinye batay autour d'un objectif commun e pou yo arive vize yon somè komen, e somè sa l pa lòt bagay, se la libération nationale e m kapab di de tout popilasyon ayisyèn. Ok, mèsi anpil.